Anmwe pou moun Bèlè yo! Anmwe! Anmwe! N ap goumen lapolis! Anmwe pou moun Bèlè! Vòlè anmwe! Anmwe! Wi, m se Wawa Studio de Beauté. Studio m se Delma 32, m abite Delma 6. M fèk achte machin mwen, machin mwen gen espas 2 mwa nan men m. M achte yon Terios. M pakin machin nan Delma 6 paske m pa ka jwenn gaz pou m te soti a machin nan. Pandan m nan biznis mwen, yo rele m, yo di m gen dezòd anba. Lè m vini, m jwenn machin mwen ap pran dife, m pa nan tire a lapolis, m pa nan tire avèk CIMO. Dayè se fanm mwen ye, m pa gen zam nan men m. M pa madan chèf, m pa madan anyen. Se zong m konn fè, se cheve m konn trese, se penyen m konn penyen. M al travay nan biznis mwen. Lè m vini, pou machin mwen boule. Mwen m pa konn al nan manifestasyon. M pa konn rele viv prezidan, m pa konn rele aba prezidan. Mwen se sou metye m m ap viv. M pa anmède Jovenel. M pa anmède lapolis. Sa sèlman pou yo fè pou mwen, pou yo fè m rekipere machin mwen. Paske 5000 dola ameriken pa jwèt. Dayè m bay 4000 dola ameriken, m dwe 1000 dola sou li, sou machin nan pou m ba li, moun nan p ap bezwen konnen si machin nan pran dife. Li p ap bezwen konnen si machin nan boule. Konbyen tan ou te fè pou ou rive achte ti machin sa? Esplike nou non. M fè 3 mwa pou m achte machin nan. Premyèman, m antre nan sòl, epi m fè 3 mwa m ap soufri pou m achte machin nan. Men kòm ou pa t la, yo pa di w ki moun ki boule machin nan? Lapolis antre Dèlma 6, li boule machin mwen. Dayè mwen menm se moun Dèlma 6, tout moun konnen m ki moun ki ta pral met dife nan machin mwen. Pa gen moun ki pral met dife nan machin mwen. Se lapolis CIMO ki mete dife nan machin mwen mwen menm. Ki rapò m gen avèk lapolis? Nan kisa m anmègde lapolis? Si lapolis gen pwoblèm avèk yon moun, l a pral kote moun nan dirèk pou l pale avè l. Men l pa ka anmède tout moun. Tout moun pa gen mwayen pou y al rete Peguy-Ville. Tout moun pa gen mwayen pou y al rete Tomasen. Tout moun pa gen mwayen pou y al rete Montay Nwa. Mwen menm si m rete Dèlma 6, m pa ka sible tout moun Dèlma, tout moun Dèlma 6 pa ka tout menm. Yo pa ka yo anmègde tout moun Dèlma 6. Poukisa yo boule machin nan? Èske machin nan te bare lari? Machin mwen pa bare m a lari. Mwen menm machin mwen pakin devan lakay mwen. Machin mwen pa anndan pakin non avrèdi. Li kanpe devan kay la. Alò m pral gen machin mwen m redi di pou li pou m al bare lari avè l? Nan ki rapò m ye avèk lapolis? Kòman w kalifye zak sa a? Enben, se yon zak briganday. E pou mwen menm, m gen enpresyon, lè polis yo vini, se pa, yo di lapolis se pwoteje e sèvi. Se pa vre. Lapolis la pou l pwoteje vi moun avèk byen moun. Men si lapolis ap boule byen moun, ap detwi vi moun, se bandi yo ye, bandi legal. Kòm yo te ba yo non, yo di yo bandi, yo legal. Paske bandi p ap janm antre la pou l boule machin. Dat mwen m rete Dèlma 6, poukisa machin mwen pa t boule? Byen ke m pa t ko gen machin, men machin nan gen 2 mwa Dèlma 6. Poukisa machin nan pa boule? Se lapolis ki boule machin mwen, CIMO ki boule machin mwen. Ki mak machin sa? On Terios. Ane 2005. Fò w fè m, mwen malerèz mwen, fò w fè m jwenn machin mwen mwen menm. Fò w fè m rekipere machin mwen. Kòman w pral fè pou w kapab Adrese w a Léon Charles ki se direktè lapolis. Anben Léon Charles ki pou pran tout mezi li, tout sa l kapab pou l fè m jwenn machin mwen, li menm a tout Jovenel li. Mwen m pa konn al goumen, m pa konn al nan afè yo mwen menm. M pa ka viktim de peyi a. M pa anmègde peyi a. Mwen okontrè sèvis m rann peyi a. Paske m bay jèn fi travay. M pran jèn fi met travay nan biznis mwen pou m ap fè pewòl pou yo chak mwa. M peye jèn gason k ap fè k ap koupe cheve nan studio a. M gen studio, m gen babè. Èske yon moun tankou m ka anmègde Leta? On etidyan an dwa nan, an dwa nan finisan. Faculté de droit et de sciences économiques de Port-au-Prince. Ou wè m ka al nan boule kawotchou, ou wè m ka al anmègde lajistis, ou wè m ka al anmègde leta. Dayè m etidye dwa, m konn dwa m. M konn kot dwa m kòmanse, m konn kote l fini, m pa ka pral anmègde leta. Poukisa leta, leta mwen se mwen l vle fè viktim? Nan kisa? Nan kisa m ye avèk leta pou yo boule machin mwen? Ozanviwon de kèl è yo mete dife nan machin nan? Li te ka nan 5 è yo lè yo boule machin nan. Paske lè machin nan ap pran dife a m pa ka fè videyo. Kiyès mwen ye pou lapolis ap mete dife nan machin pou m ap parèt a telefòn videyo? Ou pa konnen menm tèt mwen yo te ka sote? M se pou videyo m te ka fè videyo men kote m ta pral pase m fè videyo? Alò nèg la ap met dife nan machin ou li avèk yon inifòm enstitisyon sou li epi w rale telefòn ou pou ap filme l? Ou panse m t ap soti an vi jan machin lan yo boule a? M pa ta ka fè videyo men m gen tout imaj machin nan sou telefòn mwen kote yo fin boule l la. Se pou yo fè m rekipere machin mwen paske mwen m pa gen lechwa. Se 2 mwa machin nan. E sesi, w ap wè yon pakèt machin boule nan zòn nan, w ap wè se machin pa m nan ki fè plis eko paske tout moun konnen m fèk gen machin nan. M soufri pou m gen machin nan. Yon pakèt machin boule, pa pa m nan sèlman k boule. Yon pakèt machin yo boule. Men pa m nan fè it paske tout moun yo wè m te fèk achte machin nan. M fèk achte machin nan. Se avè l mennen ti pitit mwen lekòl, se avè l m al travay. Kounye a nan kisa yo lage m la? E sesi menm gen 1000 dola ameriken pou m bay, m poko bay li. Nan 5000 la, m bay 4000, ret 1000 pou m bay. Se pou yo degaje yo pou yo ban m machin mwen. Se pou yo ban m machin mwen. Fè pran bal nan zòn nan la. Wi dèyè yo la. Mwen map pale, sa k gen m pa pale a. Mwen map di pitit pa ka, menm konpoze pitit mwen yo pa ka al konpoze. M lage de timoun pa ka moute pa ka desann. Epi timoun yo pa ka pran sant gaz. Yap ba moun gaz, yap kase kay moun. Yap ba nou bal, yap ba nou gaz. Yap ban nou gaz, yap ban nou bal, yap vòlò. Yo vòlò tou. Eske e bon polisye yo? Yap kase boutik. Non, e pa bon polisye. Sa w genyen madanm? Madanm m fèmen ak 2 pitit gason. 3 pitit mwen m pa gen kote pa yo. Jezi pa yo pa mwen. Ede m ede m. M pa gen sèke pitit mwen m pa ka soti. M pa ka soti. Nou ede m m pa gen tansyon. Dezyèm pa wè m pa la. Ede m ede m. Ede m a pitit mwen yo m pa ka soti. M pa konn kote pou m fè. A pitit mwen yo. Ede m ede m, m pa konn kote pou m fè. Yo mete nou nan mitan. Pa konn wi, yo sèke nou m pa konn kote pou m fè. A pitit mwen yo, lapolis pa bay moun chans. La m ye, lè m al nan tribinal, m al nan tribinal. Ou pa tande kout bal yo? Wi m tande, oh, kòman m pa tande yo. Men m di w ansyen lame m ye wi. Sa lame m fè gad prezidansyèl, GP gad prezidansyèl wi. Se yon GP gad pa la vò la, gad prezidansyèl wi. Dakò, mèsi. Ok. Wè tele pam, se tele pam. Tele pa ou, tele pam ankò. An foutè. Wè tele pam, se tele pam. Tele pa ou, tele pam ankò. An foutè. Wè tele pam, se tele pam. Tele pa ou, tele pam ankò. An foutè. Wè tele pam, se tele pam. Tele pa ou, tele pam ankò. An foutè. Wè tele pam, se tele pam. Tele pa ou, tele pam ankò. San filtè. Wè tele pam, se tele pam. Tele pa ou, tele pam ankò, san filtè. Anmwe! Anmwe pou moun tele yo! Anmwe! Anmwe! Non, n ap goumen lapolis! N ap goumen lapolis! N ap goumen lapolis! N ap goumen lapolis! Anmwe pou moun tele! Vòlè! Anmwe! Wè tele pam, se tele pam. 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 Wi m se Wawa studio de beauté. Studio m se Delma 32, m abite Delma 6. M fèk achte machin mwen, machin mwen gen espas 2 mwa nan men m. M achte yon Terios. M pakin machin nan Delma 6 paske m pa ka jwenn gaz pou m te soti a machin nan. Pandan m nan biznis mwen, yo rele m, yo di m Gen dezòd anba. Lè m vini, m jwenn machin mwen ap pran dife, m pa nan tire a lapolis, m pa nan tire avèk Simo. Dayè se fanm mwen ye, m pa gen zam nan men m. M pa madan chèf, m pa madan anyen. Se zong m konn fè, se cheve m konn trese, se penyen m konn penyen. M al travay nan biznis mwen. Lè m vini, pou machin mwen boule. Mwen m pa konn al nan manifestasyon. M pa konn rele viv prezidan, m pa konn rele aba prezidan. Mwen se sou metye m m ap viv. M pa anmède Jovenel. M pa anmède lapolis. Sa sèlman pou yo fè pou mwen, pou yo fè m rekipere machin mwen, paske 5000 dola ameriken pa jwèt. Dayè m bay 4000 dola ameriken, m dwe 1000 dola sou li, sou machin nan pou m ba li, moun nan p ap bezwen konnen si machin nan pran dife. Li p ap bezwen konnen si machin nan boule. Konbyen tan ou te fè pou ou rive achte ti machin sa? Esplike nou non. M gen, m fè 3 mwa pou m achte machin nan. Premyèman, m antre nan sòl, epi m fè 3 mwa m ap soufri pou m achte machin nan. Men kòm ou pa t la, yo pa di w ki moun ki boule machin nan? Lapolis antre Dèlma 6, li boule machin mwen. Dayè mwen menm se moun Dèlma 6, tout moun konnen m ki moun ki ta pral met dife nan machin mwen. Pa gen moun ki pral met dife nan machin mwen. Se lapolis Simo ki mete dife nan machin mwen mwen menm. Ki rapò m gen avèk lapolis? Nan kisa mwen anmègde lapolis? Si lapolis gen pwoblèm avèk yon moun, l a pral kote moun nan dirèk pou l pale avè l. Men l pa ka anmède tout moun. Tout moun pa gen mwayen pou y al rete Peguivil. Tout moun pa gen mwayen pou y al rete Tomasen. Tout moun pa gen mwayen pou y al rete Montay Nwa. Mwen menm si m rete Dèlma 6, m pa ka sible tout moun Dèlma, tout moun Dèlma 6 pa ka tout menm. Yo pa ka yo anmègde tout moun Dèlma 6. Poukisa yo boule machin nan? Èske machin nan te bare lari? Machin mwen pa bare m a lari. Mwen menm machin mwen pakin devan lakay mwen. Machin mwen pa anndan pakin non avrèdi. Li kanpe devan kay la. Mach ki Alò m pral gen machin mwen m redi di pou li pou m al bare lari avè l? Nan ki rapò m ye avèk lapolis? Kòman w kalifye zak sa a? Enben se yon zak briganday e pou mwen menm m gen enpresyon lè polis yo vini se pa yo di lapolis se pwoteje e sèvi. Se pa vre. Lapolis la pou l pwoteje vi moun avèk byen moun. Men si lapolis ap boule byen moun, ap detwi vi moun, se bandi yo ye, bandi legal. Kòm yo te ba yo non, yo di yo bandi yo, yo legal. Paske bandi p ap janm antre la pou l boule machin. Dat mwen m rete Dèlma 6, poukisa machin mwen pa t boule? Byen ke m pa t ko gen machin, men machin nan gen 2 mwa Dèlma 6. Poukisa machin nan pa boule? Se lapolis ki boule machin mwen, Simo ki boule machin mwen. Ki mak machin sa? On Terios. Ane 2005. Fò fèm, fò fèm, mwen malerèz mwen, fò fèm jwenn machin mwen mwen menm. Fò fèm rekipere machin mwen. Kòman w pral fè pou kapab Adrese w a Léon Charles non, ki se direktè lapolis. Anben Léon Charles ki pou pran tout mezi li, tout sa l kapab pou l fèm jwenn machin mwen, li menm a tout Jovenel li. Mwen m pa konn al goumen, m pa konn al nan afè yo mwen menm. M pa kab viktim de peyi a. M pa anmègde peyi a. Mwen okontrè sèvis m rann peyi a. Paske m bay jèn fi travay. M pran jèn fi met travay nan biznis mwen pou m ap fè pewòl pou yo chak mwa. M peye jèn gason k ap fè k ap koupe cheve nan studio a. M gen studio, m gen babè. Èske yon moun tankou m ka anmègde Leta? On etidyan an dwa nan an dwa nan finisan. Fakilte de dwa e de syans ekonomik de Pòtoprens. Ou wè m ka al nan boule kawotchou? Ou wè m ka al anmègde lajistis? Ou wè m ka al anmègde Leta? Dayè m etidye dwa, m konn dwa m. M konn kot dwa m kòmanse, m konn kote l fini. M pa ka pral anmègde Leta. Poukisa Leta mwen m se mwen l vle fè viktim? Nan kisa? Nan kisa m ye avèk Leta pou yo boule machin mwen? Ozanviwon de kèl è yo mete dife nan machin nan? Li te ka nan 5 è yo lè yo boule machin nan. Paske lè machin nan ap pran dife a m pa ka fè videyo. Kiyès mwen ye pou lapolis ap mete dife nan machin pou m ap parèt a telefòn videyo? Ou pa konnen menm tèt mwen yo te ka sote? M se pou videyo m te ka fè videyo men kote m ta pral pase m fè videyo? Alò nèg la ap met dife nan machin ou li avèk yon inifòm enstitisyon sou li epi w rale telefòn ou pou ap filme l? Ou panse m t ap soti an vi jan machin nan yo boule a? M pa ta ka fè videyo men m gen tout imaj machin nan sou telefòn mwen kote yo fin boule l la. Se pou yo fè m rekipere machin mwen paske mwen m pa gen lechwa. Se 2 mwa machin nan. E sesi, w ap wè an pakèt machin boule nan zòn nan, w ap wè se machin pa m nan ki fè plis eko paske tout moun konnen m fèk gen machin nan. M soufri pou m gen machin nan. An pakèt machin boule, pa pa m nan sèlman k boule. An pakèt machin yo boule. Men pa m nan fè it paske tout moun yo wè m te fèk achte machin nan. M fèk achte machin nan. Se avè l mennen ti pitit mwen lekòl, se avè l m al travay. Kounye a nan kisa yo lage m la? E sesi menm gen 1000 dola ameriken pou m bay, m poko bay li. Nan 5000 la, m bay 4000, ret 1000 pou m bay. Se pou yo degaje yo pou yo ban m machin mwen. Se pou yo ban m machin mwen. Fè pran bal nan zòn nan la. Wi dèyè yo la. Mwen map pale, sa m gen m pa pale a. Mwen map di pitit pa ka, menm konpoze pitit mwen yo pa ka al konpoze. M lage ap di timoun pa ka moute pa ka desann. Epi timoun yo pa ka pran sant gaz. Yap ba moun gaz, yap kase kay moun. Yap ba nou bal, yap ba nou gaz. Yap ban nou gaz, yap ban nou bal, yap vòlò. Yo vòlò tou. Eske e bon Yap kase boutik. Yo pa ban nou polisye. M pa kapab. Sa w genyen madanm? Madanm m fèmen ak 2 pitit gason. 3 pitit mwen m pa gen kote ba yo. Jezi pa yo pa ban mwen. Ede m ede m. M pa konn sa gen pitit mwen m pa ka soti. M pa ka soti. Nou ede m malad nan zye. Dezyèm pa wè m pa la. Ede m ede m. Ede m a pitit mwen yo m pa ka soti. M pa konn kote pou m fè. A pitit mwen yo. Ede m ede m m pa konn kote pou m fè. Yo mete nou nan mitan. Pa wi yo sèke nou m pa konn. la m ye, lè m al nan tribinal, m al nan tribinal. Ou pa tande kout bal yo? Wi, m tande, oh, kòman m pa tande yo? Men m di w ansyen lame m ye wi. Sa lame m fè gad prezidansyèl, GP gad prezidansyèl wi. Se yon GP gad pa la vòlè, gad prezidansyèl wi. Dakò, mèsi. Ok. Wè tele pa m, se tele pa m. Tele pa w, tele pa m ankò. An foutè. Wè tele pa m, se tele pa m. Tele pa w, tele pa m ankò. An foutè. Wè tele pa m, se tele pa m. Tele pa w, tele pa m ankò. An foutè. Wè tele pa m, se tele pa m. Tele pa w, tele pa m ankò. An foutè. Wè tele pa m, se tele pa m. Tele pa w. Anmwe! Anmwe pou moun Bèlè a! Anmwe! Anmwe! Non, non goumen lapolis! Anmwe! Anmwe pou moun Bèlè! Vòlè anmwe! Anmwe! 105. Klike kounya. Klike, klike.